Ayi, makomè, mesye yo la, e granmay k ap mete w konnen. Yo la, manman yo, tout moun oke. Men mwen menm k ap fè yon jan la. Ay, gon bagay anraje k ap regle anba a la. Bagay dwòl nèt. Nèg yo ap fè yon konplo. Konplo raz la. Depi nèg ki konn al jwe pou nan geto a jwe pou danje. Pou nan fiziye w la. Men anpil nèg gentan mete m sou men, lòt moun rele m. Men mwen pa konnen si m konnen non. Yo la, y ap fè yon ti vire. Se yo, mwen gen la sa koze la, koze yè, m pa di anyen tou. Men, yo gentan pran konplo rèd la, pou montre la, nèg yo antre kay nèg pran yon fizi. Al avè yon fizi pou ba, pou moun ka ba w. Mwen m gentan sou menm la, m poze m. Se sa m ap regle a, m wè kouman m te ka gentan monte Sendomeng la. Mesye yo la wi, makomè, mesye yo la wi, granmay k ap mete w konnen. Yo la, manman yo, tout moun oke. Men mwen menm k ap fè yon jan la. Ay, gon bagay anraje k ap regle anba a la. Bagay dwòl nèt. Nèg yo ap fè yon konplo. Konplo raz la. Depi nèg ki konn al jwe pou nan geto a jwe pou danje. Pou nan fiziye w la. Men anpil nèg gentan mete m sou men, lòt moun rele m. Men mwen pa konnen si m konnen non. Yo la, y ap fè ti vire. Depi yo pa gen la sa koze la, koze yè, m pa di anyen tou. Men, yo gentan pran konplo rèd la, pou montre la, nèg yo antre kay nèg pran yon fizi. Al avè yon fizi pou ba, pou moun ka ba w. Mwen m gentan sou menm la, m poze m. Se sa m ap regle a, m wè kouman m te ka gentan monte Sendomeng la. Bonjour bonswa tout fanatik bon enfo 509 yo e map salye tout fanatik fidèl e ki toujou ap swiv nou ki toujou la pou nou ki ap ede nou pataje travay ke nap fè a donk nou deja konnen ensekirite a toujou ap taye banda nan peyi a so nou deja konnen la peyi dayiti se yon peyi ki ap toujou an difikilte tout otan nou gen gang a vès sa yo kap dirije peyi a kap mete difikilte nan tout komin tout depatman nan peyi a so se konfime atis H-taliban te gentan konnen yo ta pral touyel donk nou kapab wè mesaj sa nou sot ap gade la li te sispèk ebyen pandan map pale avèk ou la tout voice yo pran lari tout kaka chat pran lari moun ki tire atis la e daprè enfòmasyon ke nou te premye jwenn potko konfime pou yo te konnen kiyès èske se lapolis ki te vide bal sou atis H-taliban Gen moun ki pat janm konnen si te bandi ki te tire, ki te vide bal sou atis H-Taliban, ebyen se konfime moun ki tire li a se yon polisye ki ap travay ak bandi. Sa vle di polisye sa, li e avèk bandi, li nan tout geto m kapab di, men sof ke li plis asosye avèk gwoup G9 ki dirije pa Babekyou. Ebyen. Bandi polisye sa e li rele ti ponyèt. Pase mwen menm bon enfo 509 map chache bon enfòmasyon poum pote pou nou. Antoulèka men kote peyi dayiti tonbe jodi a se sa Ariel Henry te vle li sipoze degajel kon mèt Janjak poul retire pèp ayisyen nan tout pwoblèm sa yo paske jan peyi a ap kontinye la li pa bon pou oken pèp li pa bon pou ni malere ni malerèz kap viv nan peyi dayiti dpcj dpcj mete avi de rechèch pou bandi izo vilaj dedye fò pèp ayisyen poze tèt yo kesyon. Poukisa lapolis konnen kote chèf gang Izo ye epi yo mete avi de rechèch pou li? Poukisa yo pa antre pran li? Antoulèka map di mèsi leta peyi m. Paske map tounen sou dosye sa, map tounen sou dosye sa paske fòk nou pale, fòk nou konnen sa kap pase nan la repiblik. Konprann? Bandi sakaje yon avoka anba bal e non li se mèt Eliazè, li se moun machan Desalin, yèswa bandi debake lakay li yo vide bal sou li, yo koupe tèt li, yo ale avèl. Mezanmi bagay yo konplike nan peyi a. Ijans grav aksidan, ijans grav aksidan, plizyè misyonè nan gwo difikilte kote gen pase 10 misyonè ki blese, gen 3 ki mouri sou plas. E legliz ki t ap fè misyon an se legliz Dedye nan lokalite Dilè nan Mòn Kontwa sou Savann Long nan Wanament nan lokalite Wo Mari Bawo. Se yon moto 4 woul ak yon machin ki fè kwazman nan mòn nou deja wè e nan mòn Kontwa, e se grav krim, se grav aksidan. Donk, ijans rapid rapid, e n ap mande pou lapolis e rele anbilans pou vin ede. Men kòm nou gentan konnen peyi Dayiti pa gen lopital, menm si ta gen yon difikilte konsa, se kòmsi pa gen anyen serye nou panse ki ap fèt. Ijans, dcpj arete yon gwo chabrak ki chaje gwoup gang nan peyi a. Non li se Roberto Pierre alyas Legoute. Se yon pwopriyetè yon nayklèb nan Dèlma 32 poutèt li te patisipe nan trafik zam ak minisyon, li asosye ak kriminèl yo ki se andal gwoup gang nan peyi a, ebyen misye chaje gwoup gang nan Pòtoprens. Lapolis sezi 14 zam de gè nan machin li, 3 Galil, 5 AK 47, 2 12, 4 kadach ebyen gwo chabrak sa anba kòd. E lè m ap fè yon analiz pou peyi a, tout moun nèt toujou ap di mesye tout sa k ap pase nan peyi a konsa, èske yo pa gon sous? Èske yo pa gon kote yo soti? Èske pa gon moun k ap founi yo? Èske pa gen on kòman menm, èske pa gon sponsò k ap jere bagay yo? Se chak jou wi, tout moun ap poze tèt yo kesyon sa. Èske gen de bandi nou wè k ap mennen la, gen de bandi k ap moutre pil bokit minisyon y ap pase o solèy? Gen moun ki toujou ap mande, èske se kote yo rete a minisyon yo vin jwenn yo? Èske Ayiti pwodwi bagay ki rele minisyon? Èske Ayiti pwodwi galil? Èske Ayiti pwodwi 9 milimèt? Sa vle di gon pakèt bagay, se nou menm ki pou pran yo an reskonsablite, se nou menm ki pou mete yo an chaj. Ok. Tankou lè w pran egzanp, bandi Izo Vilaj de Dye. Bon, nou panse si te gen yon leta Ayiti ki t ap fè yon bon travay, yo t ap menm mete avi de rechèch dè do Izo Vilaj de Dye? Kote yo jwenn li pou y arete l? Bon, yo konnen se nan Vilaj de Dye Izo ye, kòmsi yo pa ka antre al chache l? Yo pa ka antre pou y al chache l? Hein? Lè w byen gade la nan komin Latibonit la, hein? Bandi ak zam sakaje non, non, nan Latibonit, bandi ak zam la sakaje plizyè moun maten an la. Anba bal. Nou panse bagay sa yo la se bagay ki konsa konsa yo ye? Hum? Antoulèka, dosye atis H-Taliban ap vale teren la, kote vòz misye te ap pale avèk konpatriyòt li, pran lari, kote l te gentan sispèk nan sa ki ta pral rive a, ebyen, se konfime, tout kaka chat pran lari. Konprann? Pase moun k ap kraze peyi a, se pa, m kapab di, se pa bandi ki kenbe zam lan non. Paske bandi ki kenbe zam lan, pase nou gentan konnen André Michel te lage sa deja kote l te di barikad sa vni. Hein? Se bagay nou ka wè. André Michel te kanpe l te di barikad se avni. Ebyen se jan de nèg sa yo ki kraze peyi a. Se pa bandi ou wè ki gen gwo zam lan nan men. Eske bandi a gen valè kòb? Eske l gen mwayen pou l achte zam? Ayiti gen anpil moun ki toujou ap bat pou yo poze tèt yo kesyon pou yo di oh kòman sa fè fèt pou yon sèl grenn nèg gen kenpòt 300, 200 moun dèyè l, chak moun gen yon manch long. Chak moun gon zam long nan men yo. Tandiske Ayiti pa nan lagè. Ayiti pa nan lagè. Bon, lè w ap gade yon pakèt bagay k ap pase devan zye nou la, nou pa ka, tout kote Ayisyen nèt ye li gen pwoblèm wi. Men Sendomeng la, Sèl avanyè la, se 2500 ayisyen imigran wi. Sendomeng voye ale Ayiti, imigran Repiblik Dominikèn sanksyone. Konprann? Plizyè imigran la, Repiblik Dominikèn debake Ayiti avèk yo la, e prezidan Luis Abinader ranfòse lame Repiblik Dominikèn nan la. Bagay yo an difikilte, an difikilte de tout fason. Alò, ou menm ki tonbe sou chanèl sa, si ou poko like, si ou poko abòne, m ap di w fè sa, peze klòch notifikasyon an pou w pa rate oken videyo ke n ap pote pou ou. Paske Bon Enfo 509 la pou enfòme w, la pou pote tout gran enfòmasyon pou ou de sa k ap pase nan peyi a. Mezanmi, fòk nou fè anpil pridan paske la repiblik, la repiblik dayiti se yon kote ki vrèman pa fas paske bandi nan tout 4 kwen nan peyi a. Fè anpil pridan, m lage enfòmasyon yo pou nou, ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la, pataje l ba yon lòt zanmi pou travay la kapab avanse, se zanmi pa w, Bon Enfo 509.